Ou wè m ap viv. Èske w ka di yon moun sa? Ou ka di yon zanmi sa? Si w wè m ap viv. O non de Jezi. Wi, si w wè m ap viv, se pa mwen k ap viv. Se Kris k ap viv nan. Si w wè m ap viv, se pa mwen k ap viv. Se pou Kris viv nan mwen, se pou l viv nan ou, se pou l viv nan nou, se pou l viv nan tout pitit. Depi w tande Kris viv nan yon moun, ou se pitit Bondye. Depi w tande Sentespri la, sa k pase? Ou se pitit Bondye. Èske w kwè sa? Èske w kwè sa? Kiyès k ap di, mwen menm entèl, mwen se pitit Bondye? Mwen menm Molian, mwen se pitit Bondye. E sa w konfese a la, se pou l swiv mwen menm avè w, dans le nom de Jésus-Christ. Nenpòt jan sa ye, gade, bon, m pa konnen, m pa t fèt kretyen, men, ou konprann sa, ou konprann sa, ou konprann pawòl sa? Repete l m tande, m pa t fèt kretyen. M p ap mouri pou m pa kretyen. Sa vle di nan bra Jezi m ap mouri. Veye w pase la m ap fini. Otè a di, e lè lang pa mwen va fin pale, e kò mwen nan tonbo, sa w konnen l pral kontinye fè? Louwanj Jezi la ap chante ak kiyès? Ak rachte yo anwo. Depi w tande w pami les rachetés, ou s on rachte toutafè espesyal. Mwen s on beni, mwen s on rachte. E nenpòt jan sa ye, lanfè pa bezwen m ankò. M di lanfè pa bezwen m. Ah! Ou ka pa konprann, lanfè pa bezwen m. Jezi genyen m deja. Dyab pa bezwen m paske m s on vyann santi pou dyab. M s on panik, m s on pwazon pou dyab. Dyab pa bezwen m ankò. Ay! Èske sa vle di nou pa nan batay? Wi, m konn sa m di a. Si w pa konprann li, anfen. Avèk ki moun n ap batay? Sa vle di si gen yon moun la, se a moun w ap goumen, se a moun ou genyen, ou apèn pèdi batay. Ou s on lach. Les lâchetés n'hériteront point le royaume des cieux. Depi w wè se avè m ou genyen, avè moun ou genyen, ou s on lach. Bondye pa bezwen w. A moun n ap goumen an l rele Satan le dyab. Si w wè m gen yon demon anndan m, se kretyen w ye, chase l. Mete l deyò, tankou Jezi te mete youn deyò pou Pyè. Mete baka deyò. Ou pa dakò sa? Non? Fò l ale, fò l ale. Paske m pa negosye syèl mwen, se sa k fè ou bezwen moun ki pou ede w. M bezwen moun ki pou ede m. N ale non. E Lik, chapitre premye, n ap pran vèsè 13 jisk vèsè 15. Oh, gloire à Dieu. Glwa pou ou, Seyè. E sa nou p ap bliye, Lik 7, vèsè 33 e 34 la. N ap fè yon kout je sou li pap aprè lekti sa a. Ann nou li ansanm, 3, 4. Lik premye, vèsè 13 a 15. Mais l'ange lui dit, Ne crains point, Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse, et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira ni vin, ni liqueur enivrante. Et il sera rempli de l'Esprit Saint dès le sein de sa mère. Amen. Luc 7, versets 33 et 34. N ap li ansanm 3, 4. Car Jean-Baptiste est venu, ne mangeant pas de pain et ne buvant pas de vin, et vous dites, il a un démon. Le Fils de l'homme est venu, mangeant et buvant, et vous dites, c'est un mangeur et un buveur, un ami des publicains et des gens de mauvaise vie. Parole de Jésus-Christ. Ou mèt chita. Ki moun ou ye pou Bondye? Kiyès ou ye? Ki moun ou ye pou le roi de gloire? Pandan w legliz, ou di w ap sèvi Bondye, ki moun k ap sèvi Bondye a la? Kiyès ki la? M ka di m wè frè entèl la, m wè sè entèl la, si m ta kòmanse site chak non moun la, oubyen m ta kòmanse pa non nou, nou tout gen yon non, yon prenon. Men devan Bondye, m mande kiyès ki la? Kiyès k ap sèvi Bondye a? Ki moun ou ye pou Bondye? 5 an legliz, 10 an legliz, ki moun ou ye? 2 zan, 3 zan, 4 an, ki moun ou ye? W ap met rad, w ap retire rad, soulye ap chire depi w timoun, w ap antre, w ap sòti anndan legliz. Men ki moun ou ye jodi a menm? Nou gen yon fraz oubyen yon mo, kòm m t kapab di ke, ki ta sanble yon entèwogasyon, ki moun ou ye pou Bondye? Ki mande pou ta reflechi, pou m ta di, wi, mwen k ap preche a, ki moun mwen ye pou Bondye? M ta di ke ou menm k ap tande m nan, ki moun ou ye pou Bondye? Pe enpòt ou, m ta di apòt, ki apòt ou ye pou Bondye? Yon apòt pou fè travay Bondye oubyen pou gaye travay Bondye? Ki pwofèt ou ye pou Bondye? Pwofèt k ap bay komisyon oubyen k ap bay mesaj ki sot nan Bondye? Depi w ta tande se komisyon pwofèt la pote, m sispèk ou. Paske Bondye pa pote komisyon, li pa voye komisyon. Bondye voye revelasyon, li voye mesaj. E lè l ap pale, ou tande l di w, ainsi parle l'Éternel, oubyen, men sa Lespri de Dye di a legliz, oubyen a entèl, a frè entèl, a sè entèl, a entèl, e a entèl. E jodi a. Evanjelis yo, ki evanjelis ou ye pou Bondye? Ou ap gaye travay Bondye oubyen w ap rasanble? Pastè yo, ki pastè nou ye pou Bondye? Pandan nou reyini pèp la, nou oubyen nou reyini pèp yo, paske gen anpil pastè. Pou Bondye oubyen pou dyab? Pou nou rasanble ou pou nou gaye? M ta pase pran doktè yo, ki doktè nou ye pou Bondye? Doktè pou rasanble oubyen doktè pou gaye? M ta di sèvitè Bondye yo, dyak yo. Èske nou dyak menm jan gen moun ki bay non yo pa di dyak non, yo di djak. A, dyak avèk djak se de bagay diferan. Depi w tande yon moun gen yon djak nan men l, sa l ap fè avè l? L ap djake. Depi w tande, e gen nèg m ap di w, yo konn fin òdone yo kòm dyak epi y ap di, e nou gen yon lòt djak. Epi l dakò non an pou l di, enben m ap djake w. Shalom. Men, dyak la li menm, an li menm, li gen plis travay pou l fè. Li pa vin djake. Se tou nòmal pou legliz ap kraze. Se tou nòmal pou nèg yo gen de twa fanm. Se tou nòmal pou nèg yo kanpe kontrekare. Se tou nòmal pou nèg yo ap mande lajan, pou y ap mande touche. Paske sa yo vin fè, yo vin djake. Men dyak ki te gen yo tan primitif, se dyak ki vle di, se moun ki okipe lèzafè sosyal de legliz. Moun ki la pou netwaye ban, pou lave chèz, moun ki la pou bay moun manje, pou kontwole, moun k ap kontwole, ou konprann, soulye moun, moun k ap kontwole, etsetera. Bagay sosyal. K ap kontwole depo ki gen kle, k ap kontwole ble yo, k ap kontwole pèpè yo. Shalom! K ap kontwole kouran, k ap kontwole dlo, k ap kontwole beny, se dyak ki fè bagay sa yo. Dyak pa preche. Men jounen jodi a, si jou dimanch dyak la, se pa li k preche, dan di. Shalom. Sa vle di pou moun nan frè, ayayay, pou moun nan frè andan legliz la, pou l sè andan legliz la, se lè l wè l sou chè. Pou l santi l gwo ouvriye, gwo chèf, gwo lidè, se lè l wè l sou chè. Sa, an verite, sa pa rele lidè. Bondye beni w, on pase m ap fè. Ki moun nou ye pou Bondye? Gen moun, gade, m ap di w, li andan legliz la, se vre, men an verite, se pa afè syèl l ap regle, se pa afè nanm l ap regle, l ap okipe yon afè pèsonèl li epi ki terès. Menm si w wè l chak jou legliz, afè l l ap okipe. Si w andan yon legliz, ou tande legliz sa gen lidè bò kote pastè a, lidè a pa konn kay ou, ouvriye sa yo pa konn kay ou, konnen legliz sa pa gen ouvriye. Shalom! Si w wè w gen yon bagay, nenpòt bagay, ou wè se pastè a k alatèt, pastè a k alatèt, konnen pastè a manke bra. Shalom, shalom. Pou Ki rezon? Paske gen moun ki vin anndan legliz la, se gaye l vin ede yo gaye. Si w pa kenbe respè nanm ou, an verite l ap plonje w nan lanfè, menm si w ta sa w ta ye. Pa tande amèn non. Sètadi ke lè w ap sèvi Bondye, fòk ou konnen sa w ap chèche, fòk ou konnen se Bondye w ap sèvi. E lè w konnen w ap sèvi Bondye, bagay la pa t janm fasil, e jan m wè l la, li p ap janm fasil. Li pa t janm fasil, jan m wè l la la, li p ap janm fasil. Paske tan sa pou preche laverite, fò w pa pè mouri, fò w pa pè kadav, fò w pa pè, fò w pa pè fanmi w, fò w riske, fò w dakò, e fò w konnen w kanpe sou wòk solid la. Men si w konnen w pa kanpe sou wòk solid la, gade se je wè, bouch pe. Anndan legliz la, li pa ka konsa. Sè m, sa w fè a pa bon. Frè m, sa w fè a pa bon. Ou rayi m, ou rayi m pou laverite. Ou pa rayi m paske m di, m ba w yon mansonj. Ou pa rayi m paske m al gaye afè w. W ap rayi m paske m ap ede w rasanble. Ayayay. Poukisa w ap rayi m? Se tankou yon moun k ap fè komès, epi ou oblije rayi m paske m ap ede w fè benefis. Paske m ap ede w, m ap ede w pou komès la grandi, ou oblije rayi m paske jan w ap gaspiye a, m ap vin di w li pa bon. E m santi gen moun pou m ta poze kesyon nan levanjil, konbyen ane w gaspiye, konbyen jou w gaspiye, konbyen semèn ou gaspiye, konbyen mwa w gaspiye. E ti gras yon onksyon w genyen k fè w rete nan levanjil toujou a, konbyen ane w genyen depi w ap jemi pou w jwenn ti kal gras sa a? Epi nan konbyen minit ou jete l? Èske se konsa m ta dwe ye? Èske se konsa w ta dwe ye? Èske se konsa mwen menm avè w ta dwe ye? Èske se konsa nou ta dwe ye? Èske se konsa l ta dwe ye? Kote nèg yo, yo nan bòkò, yo nan dyab, yo nan baka, yo antann yo pou yo sèvi Bondye. A, m p ap di sèvi Bondye, yo antann yo pou yo fè legliz yo a mache. Yo antann yo pou yo fè antrepriz yo a mache. E kot Sentespri de Dye ye? E kote Lespri de Dye voye moun sove? E kote Sentespri de Dye al chèche moun sove byen lwen? Pou vin pou rasanble, sa nou fè, kòman nou fè l? N ap rasanble ou n ap gaye? Sè m, ou vin la, ou vin gaye, ou vin rasanble. Frè m, ou vin la, ou vin gaye, ou vin rasanble. Sa w vin fè? Kot sa w rasanble? Fè yon kout dèy pou wè si w pa gaye plis. Ki moun ou ye pou Bondye? Nou sonje tèks sa ki pouse nou antre nan tèm sa, se Lik chapitre 7 la, vèsè 33 e 34. Jan Batis vini, li pa manje, li pa bwè. Sa pèp la di pou li? Se yon baka, se yon dyab, se yon demon. Jezi menm manje. Jezi bwè, sa yo di l? Gran manjè, saf. Manje anpil. Manje ase li vin manje. Ou manje, se yon pwoblèm. Ou pa manje, se yon pwoblèm. Men kounye a ou menm, si w pa konn kiyès ou ye, w ap jete sa, w ap gaspiye. Shalom, shalom, shalom. Paske, paske, ayayay, m santi mesaj sa gon pyèj aswè a. W ap mache nan yon legliz, èske ou santi vrèman nan legliz w ap pèsevere a, èske ou santi nanm ou asire? Èske ou pa vin sèvi, èske ou pa vin legliz la paske pastè a se nèg lakay, se nèg zòn, se bon zanmi m? Èske se vizaj pastè w vin sèvi? Èske se karaktè pastè w vin sèvi oubyen w vin sèvi Bondye? Ki lidè w te bezwen pou kwafe nanm ou? Yon lidè k ap ranse, yon lidè k nan dlo sik avè w, yon lidè k ap bwè kafe, yon lidè k nan griyen dan, oubyen w santi nanm ou bezwen yon lidè k ka goumen a baka, k ka dechire dyab, yon lidè ki sevè, yon lidè ki dwe pran dwa sou lavi, sou nanm mwen. Paske nanm mwen fentè, nanm nou fentè. Si gade pa gon moun ki pou mare karaktè sou nanm mwen, menm mwen menm frekan m ka detwi nanm mwen. Fò m gon moun ki pou di m Olian sa w ap fè a pa bon. Ewòd sa w ap fè a? Sa w fè a Ewòd? Li pa bon. M Olian sa w fè a pa bon. Entèl site non w. Sa w fè a pa bon. Manyen de moun di sa nou fè a pa bon vre non. Met chita. Gen de tenten, gen de grimas ou fè nan vi w ou pa ta dwe egziste sou tè Bondye a. Gen de kote w fouye pye w, gen de de kote ou fouye men w, gen de kote ou fouye panse w an verite. Ou ta dwe ap rele anmwe si gon moun ki nan ri, ki nan griyen dan, se pa ta ou menm li ta dwe ye. Ou menm, ou menm, ou menm, ou menm. M ap salye yon moun, epi m sonje, m pa sonje nan ki gwoup de moun, m ap di nou fin rabi nan tan sa a. Plis gen kretyen rabi. Men Jezikri, gade, li pa prese jete pwa, paske si l ta anvi manje yon ti sòs pwa, avè, èske nou konprann? Avèk pwa sa a, li p ap kapab, paske pwa a gentan rabi. Pou l pa jete pwa, l oblije al manje yon diri kole, yon manje kole. Èske nou konprann? Pou l al byen fri pwa, pou l mete pil engredyan ladan l, men si te pou pwa sa a, l t ap tann pou l al bouyi, pou l kraze l, pou l ta di, oubyen pou l fè yon sòs pwa. An verite, Jezi p ap manje sòs pwa. Gen moun la, si se sou li Bondye t ap konte pou te mennen yon de twa nanm ba li a la repantans, Jezi pa t ap janm gen. Menm nanm pa l la, l ap drive l nan fatra. Menm nanm pa l la, Satan gen dwa. Malgre l andan legliz, menm nanm pa l la, l ap drive l nan labou. M pa bezwen di w pou nanm moun, aime ton prochain comme toi-même. Si menm tèt ou, ou pa renmen pou sèvi Bondye, e mwen, e lòt moun. Epi anpil fwa nou bezwen sèvis moun pou nou devye moun. Moun nan chape anba men dyab, anba men baka, anba men vodou. Li chape anba men lemond. Li vin andan legliz la pou frè ede l pa rekou. Lè w gade, l al tonbe anba men yon frè k pi sal pase l. Chak li ba w lamen, chak li ba w akolad. Ou pa pale. Kot destinasyon an? Kot destinasyon an? Kote l? Gras. Ki moun ou ye pou Bondye? Kiyès k ap leve men anlè a? Kiyès ki moute lotèl la? Kiyès ki a la montagne de Letènèl? Gon vwa k ap kriye nan dezè a. Wi, vwa ap rele depi nan Ezayi. Pwofesi sa a vini pou Jan Batis. Vwa ap kriye nan dezè a, l ap ranje chemen an pou Mesi k gen pou pase a. Sa Bondye di a, l akonpli. Nesans Jan Batis, li tranble m mwen menm nan tan an. Aparisyon Jan Batis, li tranble m mwen menm. Ay. Jodi a, n bezwen dèzòm de Dye k pou tranble nou nan tan an. Nèg depi nan vant ki chwazi. Nèg ki gen onksyon repoze sou lespri l, sou nanm l. Alelouya. Nèg gade ki prè, gade pou kote l ap pale a pou l pèse yon bagay pou mèt li ap pale avè l, pou lavwa de Dye ap pale avè l, paske se pa desann Bondye ap desann. E m santi lè Bondye t ap desann nan bagay la te byen. Menm yon grenn pisin ki te gen bò, nou sonje pisin Betesda, nou sonje se yon grenn zanj k ap desann, moun yo rete la an atant bò dlo a. Y ap veye aparisyon zanj lan k ap vin brase dlo a. Epi gade pou yo lage kò yo. Menm lè 10 moun lage, koze gade yo, 9 lòt la ap soti paske se yon grenn ki dwe geri. Men grenn k ap geri a, se grenn ki tonbe anvan an. Bondye beni w. M oblije mwen menm rete bò pisin nan la, jan bagay la ye a, jan m ap gade levanjil la, jan tèm sa ap voye m reflechi la, jan m santi vwa mèt mwen ap pale avè m andan tèm nan, m oblije rete ann atant bò pisin nan paske m konsyan m malad. Si m ta di ki moun m ye, m se yon maladi bò pisin nan. Ben gen moun ka di se yon bwate l ka di l ye, gen moun k ap di mwen menm gade se yon je pete, gen moun k ap di mwen menm se yon bèbè m ye, gen moun k ap di anfen, anfen, anfen. Bondye beni w legliz la. Syèl la beni w. Leve men w di gras. M bezwen Bondye. Ou te a di m bezwen Jezi. Se sa kè m rekonèt. Ban m wè, ban m wè si m ap jwenn yon 4 moun la k bezwen Jezi menm jan avè m. M bezwen Jezi. Pastè w bezwen Jezi? Mezanmi, jan nou fre sa legliz la, nou bezwen Jezi. Nou ta lage l ban mwen. Nou pa ta ka fè m favè pou nou ban mwen l. Pechè yo pa gon lòt bon zanmi non. Pechè yo pa gon lòt vrè zanmi non. Amèn. Alelouya. Seyè, moli an bezwen w aswè a. Mèt chita, ou mèt chita, pitit. M ta swete sa w fè a li sot andan fon kè w. Li sot andan fon kè w, mezanmi, mezanmi. Mwen menm m gade, gen moun m ap pran andan legliz ki pa sou sèvi Bondye. Ayayay. Si se nan vodou a, m santi yo t ap pi chofe. Se yon tchatcha yo te gen nan men yo. Yo t ap chofe. Si se yon tanbourinè yo te ye, yo t ap chofe. Si se yon bouwo yo te ye pou yo tiye moun, pou yo tiye bèt. M santi yo t ap chofe. Ay. M santi gen moun pou jan m wè y ap ranse anndan legliz, si te yo te bòkò a, yo t ap fè vodou a, yo t ap fè dans lan byen, yo t ap fè travay yo a byen. Yo t ap sèvi Satan byen. Yo t ap sèvi dyab la byen. Men, lè m ap gade kounye a moun ap sèvi Bondye, pourvu ke l anfas yon Dye damou, pourvu ke l anfas yon Dye de mizerikòd, pou li anfas yon Dye k ap ede l repare vi l, repare fot li yo, repare tò yo. M santi se Bondye sa a ki pa merite yon seri de moun. Èske Bondye merite w, sèvant? Èske Bondye merite w, sèvitè? Epi kote w, ki moun ou ye? Epi kote w, ou santi Bondye merite w? Ou pa wè se yon erè ou fè w antre legliz pou wè Bondye merite w? Ou pa wè se dyab nan tèt granpapa w, nan tèt papa w la k merite w? Ou pa santi sa? Pou andan legliz gen bagay w ap di, gen bagay w ap fè, ou pa santi, ou vin fawouche Bondye pou di, Seyè, ou pa merite yon nèg tankou m, ou pa merite yon fanm tankou m. Ou pa santi sa? Gen grenn kantik ou gaspiye, ou pa wè ou ta dwe mouri. Si se pa Dye mizerikòd la, sa k ta dwe pase w sè m, sa k ta dwe pase w frè m, si se pa Dye bon kè a, Dye bonte a, sa k ta dwe pase w? Ou genlè pa, al mande istwa granpapa w yo kòman yo pase. Al istwa kèk fanmi w, al gade kòman yo pase. E gen nan yo menm si yo vivan, se pa gen anyen k serye. Lè w ap gade yo, gon regrè. Men kounye a w anndan legliz, ki diferans? Ki diferans? Ki diferans? Ki moun ou ye pou Bondye, sè m? Ki moun ou ye? Jèn fi, ki moun ou ye pou Bondye? M wè se yon jèn fi k ap fè efò. E devan je Bondye, ki moun ou ye? Se pa yon sòsyè k la, se pa yon ladyablès ki la, se pa yon Jezabèl ki la pou vin kraze moun, pou vin detwi moun, pou vin dekouraje moun, pou vin joure moun. Oh! Madan marye! M wè w ap fè efò. Oh, nan je pa m, men ki moun ou ye pou Bondye? Se pa ou k vini kounye a gade anfen avèk espri Jezabèl pou jete mari moun yo? E ou, jèn fi, jèn gason! Mwen se yon jèn gason, anfen, anfen, ki trè douseman. Men, ou pa yon satanis. Kiyès ou ye? E bon vagabon. Se pa ou k ap fè yo pale legliz kote ou pèsevere mal. Oh! Jèn jan galan, san w sou ou. Hey, ti langaj ou, ti lajan ou. Ou lage vi w nan pwostitisyon, pa gen diferans ou menm ant Sodòm e Gomò ke Bondye te boule anba dife ak souf. Jodi a w ta di w legliz w ap sèvi Bondye. Gade vi w pou wè ki moun ou ye, se pa yon pwostitiye ki chita la ki di mwen m p ap chanje. M p ap chanje. Kiyès ki ou? Ki moun ki la? Ki moun aksyon ap mennen w pa santi gen yon pè baka anndan w, yon pè dyab, yon pè demon? Ou pa santi w se yon ènmi nan mitan kretyen yo, nan mitan frè yo. Men w toujou ap abiye an frè. Hum? Yo? Mesye marye, kiyès ou ye? Lè w di mesye marye, se yon moun ki gen madanm, ki petèt ki gen pitit. Sa vle di se yon moun ki dakò pou l renonse ak tout lòt fanm pou l viv avèk madanm li sèlman. Èske w respekte sa? Èske w respekte sa? Èske se konsa, bon, Labib di se konsa li ye, èske se konsa vre l ta dwe ye? Se konsa wi l ta dwe ye. Men ki moun ou ye pou Bondye? Ki moun ou ye? Lè w pral manyen Bib Letènèl la, men sa k sot nan tenten an. Li sot mastibe, ou sot mastibe. Hein? Dieu seul me voit. Yo mete Dieu ladan l. Bon, anfen, de tout fason, Bondye wè w. Men m pa di Dieu seul me voit. Dyab wè w tou. Demon wè w tou. Vye zili k ap pouse w fè tenten. Ayayay. Paske dyab la toujou ap tcheke kretyen. E gen moun ki di l tcheke w 101 fwa pa jou, se paske li pa gen tan. Sa vle di kretyen yo toujou gon siveyans. Menm nan dyalòg ou avè moun, menm nan telefòn, menm lakay ou, menm pou kont kò w, ou toujou ap veye. Paske ènmi an, li toujou la. Otè a menm di, li andan kè mwen tou. Sa vle di menm panse nou, nou pa fye. Ou sonje m te di nou sa, menm tèt pa w pa fye l avèk nanm ou. Menm kè w, Pa fin fye l avèk nanm ou. Menm lachè sa, chè sa ou wè nou genyen an, an se ki konsène afè Sentespri, afè gras, afè santifikasyon, veye l. Sa vle di mwen avè w se pi gwo ènmi nanm nou, n ap veye l. Sa vle di kote nou de, nou twa ta abite, fòk ou vyolan, fòk ou vijilan, fòk ou pridan, paske menm ou menm ou se yon bwat pwoblèm pou nanm ou. E frè bò kote w la, e sè bò kote w la, e moun w ap viv nan menm kay avè l la. Se sa k fè yon kretyen pa dwe nan kay a payen non. Ou mèt te gen gras l ap enfliyanse w. A, menm nan dòmi l ap enfliyanse w. Se fini! Yon moun bò kote w, ou ba l ladesant, li pa ka sèvi Bondye, chèche yon lòt kote, mete l. Naje pou sòti, paske w ap sèvi Bondye, mwen m ap sèvi Bondye, ou menm w ap sèvi baka, ou nan dyab, w ap wè nou se de, nou pa konpatib. Nou pa konpatib, nou pa konpatib. On lè neglijans ka pran w, ou pase yon jounen travay, ou vin ou fatige, ou pa t gentan konsakre, epi sa w wè nanm ou ka viktim. Ah. Pa gen nan nou lide w konn di w al fè yon vye bagay epi sa w wè sa lide w di w fè a se li w fè, se moun ki voye w al fè l, se pa ou menm ankò, lide w ankò. Ou pa santi gon men k kanpe dèyè l. Epi lè pou vin legliz menm ou rate jou. Lè pou al nan fanm menm gade anfen randevou w pa rate. Randevou w pa rate, gaspiye w. Men w ap sèvi Bondye. Ki moun ou ye pou Bondye? Ki moun Molian ye pou Bondye? Ki moun Fileo ye pou Bondye? Lè m di Fileo, kiyès m ap pale? Mwen menm avè w, kiyès nou ye pou Bondye? Si ta gen yon vizitè k ap tande m, yon lòt moun k ap tande m, kiyès ou ye pou Bondye? Kiyès ou ye? Ou sou tè Bondye a, w ap bwè dlo Bondye. Dayè, se li k fè nou. Pa gen lòt pèsonaj ki ka fè nou ankò. Pa gen lòt dye ki ka fè bon, ki ka fè moun e l fè nou pòtre avè l. Nèg yo fè poupe, se vre, nèg yo fè yon pakèt tenten, yon pakèt grimas, men l rete poupe. A pil pou l fonksyone, a kouran pou l fonksyone, elektwonikman. Men mwen menm se pa pil. Mwen menm se pa kouran k fè m ap pale la. Gade, gade, Bondye fè m konsa. Se konsa. Bondye sa merite glwa. Bondye sa merite louwanj. Pou ta gon manman, pou ta gon fanm k ap pral pot pitit andan vant li, k ap pot yon lòt moun andan vant li, Bondye sa merite glwa. Si timoun sa li fin fèt ou plonje l nan bokit dlo, ou toufe l, tandike l andan vant manman an, li pa toufe. Sa Bondye, bon, Bondye sa anfen, li pa gen pòt, pa gen fenèt. Ah. E n ap viv. Madanm mwen konn santi gade timoun yo ap ba l kout pye. Gen de lè m konn pati, lè m vini, timoun yo ap bat, yo, o, se papa l l ap bay wi, o, Chichi a fò w pa bat jodi a, men papa w wi. Epi yon lòt katè li di santi ti bay la vre. Epi ou konn rete wè po vant moun nan. Se pa vre legliz la? Gad yon Bondye non mesye! Moun nan defòme, moun nan prèske kase sou do, vant moun nan men longè, li detire. Se konsa Bondye vle l, paske gon moun andan vant lan. E lè lè l rive, l ap sòti, li gade, ou gen tout doulè, tèt fè mal, vant fè mal, paske lè moun ki andan vant lan rive pou l sòti, epi si w ta wè kote l pral sòti atò. Sèl Bondye ki ta ka konsa. Epi pa gen lòt figi ou vin ranse. Pa gen lòt moun ou vin jwe. Pa gen avè lòt moun ou vin ranse. Pa gen a lòt moun ou vin kontrekare pou batay, pou fè grimas, pou fè tenten. A menm Bondye sa. A kisa w sanble? Santi gen moun Bondye ap di egare. Gen moun Bondye ap di kònònò. Gen lè w pa konn a ki moun w ap mete a. Alelouya. Yon Bondye konsa, si w ta wè m jwenn chans pou m sèvi l, si w ta wè vye dyab rasyal pa gentan pran m pou pete fyèl mwen depi nan nesans mwen jodi a, si m jwenn chans nan levanjil, kite m sèvi Bondye. Si w pa ka sèvi l, kite m sèvi l. Si w pa ka adore l, kite m adore l. Si w pa ka loure, pa anpeche m loure legliz la. Si w pa ka sèvi l, mete kò deyò, men kite Molian sèvi l. Si w pa ka konprann Molian, al priye mèt Molian, l a ba w yon vizyon, l a ba w yon revelasyon. Oubyen si w pa ka konprann mwen, kite m konsa. Paske se pa ou k ap chanje m, se pa ou k ap chanje m, se Bondye k ap chanje m. Si w pa ka konprann mwen, ayayay. Otè a di sa, ou p ap ka konprann mwen paske ou pa nan plas mwen. Mèt chita pitit, kòman pou fè konprann mwen? S on pechadò m ye, yon pechè repantan. Sa fè m santi ke m wè sa m pran nan mond lan, m wè sa m goute. M wè jan l rete mal ou menm si w anndan legliz, kite m, kite m di w ranje pye w. Paske m wè malè, m wè danje. Ou fache pou sa? Ou fache? Ki moun ou ye menm? Ou fache? Ki moun ou ye menm pou Bondye? Pou moun Bondye ap rale zòrèy ou pou fache. Pou fache. Ki moun ou ye menm pou Bondye ap voye predikatè, moun ki pou swe pou ou, kit li manje, li pa manje, kit li bwè, li pa bwè, kit li gen fòs, li pa gen fòs. Bondye ba l manda pou l vin preche levanjil. Ki moun ou ye pou pa tande vwa Bondye? Ou pa santi w se yon moun ere? Ou pa santi w se yon moun beni? Hein, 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 hein? Alelouya. Gen moun ta di pou dat ou nan peyi etranje, pou dat ou nan zòn nan, pou dat ou legliz, ou potko, je w potko janm ouvri pou Bondye. Lè je w ouvri sou li a, sèvi l non, sèvi l non, sèvi l non, sèvi l non. E sa m felisite nan tèks Balaam nan. Lè Balaam je l resi louvri, aprè bourik la fin pale, lè zye l resi louvri, li wè zanj lan kanpe epe, epe l nu, sa w konn misye fè? Piske l konn Bondye, li konnen, li vin remake vre se Dye ki t ap konbat li. Li pa ret sou bourik la, li pa ret nan kòlè a, li pa ret nan firè a. Rapid, li desann. Li desann. Menm nèg ki pi an kòlè a, sa k pase li desann. Devan ki moun ou konnen l desann? Devan Bondye. Men se te pou bourik la, sa w panse? Bourik la t ap pran baton, non sèlman l t ap pran baton, si misye te gen yon manchèt nan men l oubyen yon epe, sa l t ap fè bourik la? E l di bourik la sa wi. Ou gen chans se baton an k nan men m jodi a wi. Si se manchèt mwen an ki te nan men m, si se epe m nan ki te nan men m, si se koulin mwen an ki te nan men m, se tiye m t ap tiye w wi. Je misye ouvri, li wè, li wè kòmandan an, se pa nenpòt zanj non. Epi sa w wè a, ou pa wè zanj lan nan file w, ou pa wè zanj lan anndan legliz ou ye a, ou pa wè l. Li kominike w gras, li kominike w onksyon, l ba ou l menm, ou pran l, ou resevwa l, e w wè se li, se sa k fè w la a. E finalman, malgre epe l deyò, ou pa pè. M pè pou kretyen nan tan sa ki eklere, sitou moun ki sou rezo sosyo yo. Yo eklere, yo gen kran pou yo kanpe devan kamera pou yo joure yon lòt moun san konnen ki moun y ap pale. Yo gade w sou figi, yo gade w sou diksyon, yo gade w sou vokabilè, yo gade w sou nivo de konesans. Pa mande si nèg la gon vye diplòm ou menm ou pa t genyen. Pa bliye si nèg la anfen, ou pa wè majorite nèg k ap pale yo oblije ap di w men kote yo etidye, men kiyès yo ye, men kiyès yo ye, men kiyès yo ye. Lè sa ou menm ou ka konn moun nan se yon gran li ye, wi li se yon gran men se gran sou latè. Men mwen avè w nou se gran de son peuple. Nou se gran du peuple de Dieu. Alelouya. Nou pa gen anyen pou m krent. Piske Sovè m ap veye m. M ap swiv li san mwen pa janm plenn. Kris! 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 Oh, yo fè konplo, ti konplo, gwo konplo, m vin di w Kris p ap kite m neye. Èske w ka di twa moun sa? Yon moun ki santi w nan konplo, yon moun ki santi somèy ou twoublan, yon moun ki santi ou santi gade gon seri atak. M vin fè w konnen Kris p ap kite nou neye. Kiyès nou ye pou Bondye? Ou mèt chita, mon frè, ma sè. Kris p ap kite nou neye. Alelouya. Ala yon sovè espesyal mwen genyen non. Kèt, ala yon bon sovè pou mwen. Gade l pran nanm mwen, l kache l nan mitan gwo wòch yo. Misil pa ka jwenn li. Ayayay, ayayay, li kouvri m anba lonbraj li. Gade yon Bondye m genyen non, li pa kite m sèl. Se moun li vle wè m ki wè m. Gade, gade, anfen, yo mèt voye ti atak la, moli an la pi rèd. Yo mèt voye ti maji a, moli an la pi rèd. Yo mèt voye kout lang lan, moli an la pi rèd. Yo mèt voye espedisyon an, moli an la pi rèd. Yo voye gwo dyab la, moli an la pi rèd. Yo voye ti dyab yo, moli an la pi rèd. Yo voye latè, moli an la pi rèd. Yo voye sa anlè, moli an la. Nenpòt jan yo voye nan dòmi kou nan je klè. An verite, moli an la pi rèd paske Bondye m nan etènèl. Piske Bondye m nan etènèl, moli an etènèl. Chita, chita, chita. Sa k vle konprann mwen la a, konprann. Piske Bondye etènèl, m ap sèvi Bondye, moli an osi, moli an etènèl. Ah, yon teyoloji. Ok. M etènèl. E m pa nan yon etènite malerez, m nan yon etènite byenerez. Paske lòm etènèl. E kò se vi sou tè sa ki pasaje, men lòm nanm lòm kounye a etènite byenerez ou etènite malerez? M ap tann nou nan etènite byenerez. Batay tande, dènye tan an pa vle pou nou sèvi Bondye. Twòp kras, twòp tenten, yon seri de bagay, anfen, anfen, yo konnen w pap vòlè, yo konnen w pap fè sa, yo konnen w pap fè sa, men anfen, anfen, anfen. Menm yon vye telefòn ka dekonekte w. Ah, m kite bagay sa. Bagay isi ba yo anpil sou do ki moun ou konn yo ye, sou do kretyen. Dèyè ki moun yo ye, dèyè kretyen. Anpil, pi gwo tout gè k ap gen yo la, se pa dèyè kretyen yo ye. Oh. Men an verite mwen avè w se pou nou sèl, pou nou sale. Sa k gate yo pou nou sale. Ala manyè sèvitè nan legliz primitiv yo. Sa nan twou wòch kote l kwaze avè yon moun yo ba w Jezi ou kwè nan Jezi epi si gen dlo yo tou batize w epi fè yon bò chak moun fè yon ba degaje w al fè disip pou Jezi paske tan an difisil e m santi nou prèske antre nan tan difisil la. Sa vle di kounye a w ap jwenn levanjil la prèske kòmèsyalize. Mesaj yo kòmèsyalize. Gen moun pou deplase l la tikè avyon de bò. Sa vle di ale retou. E fòk kòb sa gentan disponib sou kont moun nan. E gen moun depi l rive, jan l ap eksplike a, m sonje gen yon sèvitè ki fin preche, epi lè l pral fin mesaj la, epi pou l pran tan legliz la pou l eksplike l gen yon ti machin ki kraze pou legliz la ede l ranje ti machin. Shalom, shalom. E moun ki pa fòme, m fin preche levanjil, m ap remèt li. Kounye a, si m gen yon ka, m ap pale a lidè a. M fòme nou. M ap pale a lidè a, si se mande w al mande, sa w ap fè? E lè sa fò w balanse yon bon levanjil pou yo, pou w ka jwenn lajan. Paske w sou lachè yo. M pa janm bliye bagay sa nan Metodis Lib, nan Gonayiv. Nou voye bezwen yon predikatè nou wè k ap preche nan santral. Nou bezwen predikatè a pou l preche nan zòn nan paske levanjil nou te wè l t ap preche a l te touchan, zòn nan bezwen levanjil sa a. Epi lè nou resi jwenn li, epi l mande, li mande konbyen kòb nou gen, nou di 300 dola. E 300 dola a menm, li pa t menm kont. Li tonbe ri nou pou l di, m pa yon evanjelis 300 dola. Donk si se 300 dola nou genyen, m ap fè nou jwenn yon evanjelis 300 dola. E lè sa yo voye yon ti granmoun, yon ti granmoun mòn, ti granmoun afè pa bon, pou 300, yon nèg 300 dola. Se sa k fè, si m kenbe w di, gon rezon, paske to ou ta, sa w poko wè la, ou gen pou wè l aklè anvan w kite latè. A, anvan w kite latè! W ap wè l kanmenm! Jodi a w ka wè, anfen, levanjil la preche twò di pou ou. Men w pa santi se nanm ou k ap pran koridò ki pa nan volonte Bondye. Epi gade l voye nou a tout fòs pou nou kontrekare. Èske w la? Olye pou l voye zanj, li gen Molian la k ka pale avè w, li gen Nadèj la k ka pale avè w, li gen lidè, li gen entèsesè, li gen pil moun la k ka pale avè w. Kite l, kite, tande yo! Apa gafè Nazarèt la, retire san Nazarèt la. Se nou tout ki Nazarèt la. Bondye beni w. Si se la pou jwenn yon bòs pou konstwi kay la, pa gade se nèg lakay ou li ye l kapab. Se pa moun deyò k pou ba l valè sèlman l kapab. Ou bezwen nèg pou fè chapant lan, m ap di w la w ap jwenn yon bon, kòman rele nèg sa yo? Chapantye, pa vre? Kapintè, lo isi? E Ayiti? Chapantye? Wi. Bondye beni w oubyen w di bòs chapant. Pa di se frè m li ye, pa di se moun lakay mwen, a li ka pa bay anyen. Non, se sa l ka fè a. Pa gade l de figi men wè travay l ap fè a. Se travay l ap fè a. Se travay la. Alelouya, se travay la. Okontrè, li konnen w, li ka bay, l ap pran plis swen. Bondye beni w wi. Gen kote pou l mete kofraj la, li pap mete nen, li pap mete a neglijans. L ap mete bon bwa lè l retire kofraj la epi gade pou l desann plywood lan, w ap gade bagay la rete swa paske sa se travay frè l, se travay sè l, se travay moun pa l, se travay fanmi an. Travay sa ap rete kòm yon piblisite. Retire tenten sa, retire vye san sa. Se evanjelis la k ka preche, kite l preche. Se apòt la k ka preche, kite l preche. Se laverite l ba ou, pran verite a. Kit li blese, se laverite. Se pwofèt la jwenn pou egzòte w, pran egzòtasyon, fè wout la. Alelouya! Se pa figi moun nan, se pa fòm tèt moun nan, se pa langaj moun nan, men se travay Sentespri de Dye voye l vin fè avèk nanm mwen an. Paske m se yon moun ki ere, m se yon moun beni. M se yon moun espesyal. Bondye gen pil moun li mete pou travay avè m san m pa peye yo. San m pa peye yo! Ay! Li Li gen moun pou l di, gade, vin balanse kantik sa, l ap rafrechi Molian. Gade kantik sa, l ap bay evanjelis Miguel on kouraj, l ap ede sè sa. Gade, l ap remonte moral li. Entèl pase on jounen l ap kriye, vin chante kantik sa pou mwen. Pafwa w chante kantik la, ou pa menm byen konnen l. Men gade nou pati ladan l paske gen kè Bondye ap afèmi ladan l. M gen pil moun. Se gade w gade l fini. Gen kote yo di frè a vin fè lekti a. Se gade gade ou pa konn kote l soti. L al pran yon Sòm 29 avè w. Amèn, amèn, amèn. Li pran Sòm 29, depi nan li sòm nan, ou oblije beni. Si te gen yon ti bagay ki te kenbe w te an dout, se pou tande vwa Bondye ladan. Li menm li fin fè lekti a, li pa konn anyen non. Epi sa w wè l ranmase Bib li, l ale. Se fini. Epi se gade w gade w fin adore, yon lòt pase, epi sa w wè al vin preche levanjil. L ap grennen koze, grennen koze, koze ap soti, koze ap vini, koze ap soti, koze ap vini pou ki moun ou konn? Pou mwen. Pou ki moun ou konnen? Menm lè gen sa, sa se pa pou mwen li ye. Men gen yon moun la. Wi, kite l mèt li pran l. Peche chak jou, peche chak jou, peche chak jou. Ou menm depi w wè l mèt la te gentan rale zòrèy ou, ou menm kite lòt la pran pa l la. Se pa sèl ou menm ki nan kondisyon an. Konsyans ou ka fè w pran l pou ou, men gen yon lòt k apèn tonbe. Ay! Pafwa egzòtasyon an vini, pafwa nou pa pase pou egzòtasyon, se pa sa nou vin regle, men se li mèt lavi w la. Paske mwen menm, je suis l'esclave de Dieu, je suis l'esclave du roi. Se esklav li ye, sa vle di, gen yon pwovèb ki di, l'ouvrier travaille au goût du maître. Se volonte mèt mwen m ap fè la. M poko ka antre nan tèks lan. On sèl bagay, ki moun ou ye pou Bondye? Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Ki moun ki chita la? Ki moun ki abiye? Ki moun ki nan sèvis la la? Ki moun k ap beni la? Ki moun ki sot danse a? Ki moun ki sot adore a? Ki moun k ap salye moun nan? Ki moun ki gen zafè Bondye nan men l lan? Ki moun, ki moun, ki moun? Alelouya! Ki moun, ki moun? Jezi rive sou fanm samaritèn nan, li di, men kiyès ou ye? Epi sa w wè al dekri l. Epi sa w wè fanm samaritèn nan tèlman sezi, l al di, m jwenn yon nonm ki di m tout sa m fè, m bezwen sa pou nonm sa a, m bezwen jodi a. Ala manyè fanm samaritèn nan pou l vin di m men tout sa m fè. Se li ki gen transfòmasyon an. Se li menm ki gen kle syèl la. Se li menm ki pòt pou m antre a, pou m pase a, pou m al jwenn papa. Je suis, se pa sa l di? Li se pòt la. Se li ki, m pa ka antre anndan san pòt la. Kiyès ki pòt la? Jezi de Nazarèt. Li se kle a. Dayè fò m pase kle a ankò. Li menm li se pòt la alafwa. Li se pen alafwa. Mezanmi, li se lavi alafwa. Li se chemen an alafwa. Li se lavi a alafwa. Mezanmi, li se verite a. Li se pye rezen an. Mezanmi, imajine w. Je suis la lumière du monde. Se li ki limyè a pou retire m nan fènwa. Li te di a Mari e Mat, je suis la résurrection et la. Mezanmi, si m mouri, se li k ka resisite m. Ban m, gade, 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 pa nwi m tande, pa nwi m, kite m sèvi Bondye a. Kite m sèvi l. M gen yon ti kal revelasyon sou li. Kite m sèvi l tande, kite m sèvi l tande. Kite m sèvi l. Si w pa vle sèvi l, mwen kite m sèvi l. M vle sèvitè de Dye. Ayayay, m vle sèvitè de Dye. Men mwen menm, m vle sèvitè de Dye, m vle yon òm de Dye. Anvan m kite latè, fò m yon òm de Dye. Alelouya. Se sa m ap lite pou m ye pou Bondye. Sa k fè, menm lè w pa vle wè m, levanjil l ap preche. Menm lè w rayi m, levanjil l ap preche. Se levanjil. A! Ou gen tan pou rayi m, ou gen tan pou joure m, mwen m gen tan tou pou m preche w. M gen tan pou m konsakre, m gen tan pou m ap fè lekti biblik, m gen tan pou m ap regle zafè Bondye, e m gen tan tou pou m rale zòrèy ou. A. Ou gen tan pou ap lage w nan peche, m gen, m ap di w tou, m santi Bondye ban m tan tou pou m vin di w sa w sot fè nan jounen an pa bon. Fanm sa w apèn pran la, l pa, m ap di w kite l! Kite l! A. Paske w pa ka di w ap sèvi Bondye. Si m ta di ki moun ou ye pou Bondye, gen moun anndan legliz la se yon vagabon li ye. Menm si w te wè l chita la, vizaj moun te byen, men anndan l vagabon. Li gen tatwaj sou tout nanm li, li genyen zanno nan tout zòrèy li, li gen dread li nan tèt li. Depi w wè l, menm si w ta wè li de bra pandye, men espirityèlman, nanm li chaje avèk kouto. Nanm li chaje ak kout poud. Nanm li chaje ak kout lè. Li se yon pwazon. Mwen menm ki pa t anyen, Kris te fè m gras. Selon pwomès li yo, mwen gen pou m viv. Laba nan fon lanmè a. Amèn. Christ. Gras ak padon. Te delivre. Si m ap viv. Se gras, se gras, se gras, se gras. Oh. Mwen ba ou, mwen ba ou. Amèn, amèn. Mèt chita. Ki moun ou ye pou Bondye? Sèvitè kiyès ou ye? Madanm kiyès ou ye pou Bondye? Kote w apèn al lage kò w, w apèn al benyen an, kiyès ou ye pou Bondye? Gen moun ou mèt wè l andan legliz la, se rad li mete, se gwo wòb la k sou li, men anba wòb la, espirityèlman, si w t ap gade l, se avè yon kolan l abiye. Se yon ti zèl tanga k sou li. Pandan tout moun ka wè l byen abiye, men moun li ye pou Bondye a, se yon ladyablès. Moun k ap mache, moun Satan ledyab ap jwenn pou al anpwazone moun. Moun Satan ledyab jwenn pou ap voye atake moun. Moun baka jwenn pou ap fè tenten, pou ap fè grimas. Alelouya. Gen moun k andan legliz, an verite se yon gran masturbatè li ye. Li la gade pou l ap satisfè mond envizib, pou l ap satisfè èzi li yo, pou l ap satisfè, tandike Bondye pa ka jwenn anyen. Gen moun k andan legliz la, li wè yon lòt frè ap fè efò, li menm li oblije ap fè efò tou. Konsa gen. Se sou efò a menm li ye. Mwen menm m vle branche sou efò a. Paske lefò fè lèfò. Lefò fè lèfò. Pandan m ap fè ti efò, m ap fè ti efò, m ap vin fò. Alelouya, m ap vin fò. M ap vin yon òm vyolan. Jezi pale de òm vyolan. Depi tan de Jean Baptiste jiska prezan, le royaume des cieux est forcé, ce sont des violents qui s'en emparent. E nan Matye 7, li pale de òm pridan k al konstwi kay li ki kote? Òm pridan sur les rocs. Amen, amen, amen. Òm enpridan sou sab. Òm pridan sou wòk. Sa vle di ke Jezi gen konsèy pou nou tout. Gen kote l ap pale avè yon kategori de moun, li di wayòm syèl la li fò. Pou w antre ladan l, fòk ou batay, fòk ou konn goumen pou w antre ladan l. Goumen an se pa avè m. Okòmansman m te di w sa. Ou pa santi se mwen k sou kè w, ou pa santi se li k sou kè w, ou pa santi se moun bò kote w la k sou kè w. Sa w ap fè avè l? Sa k ba w dwa sa? Sa k ba w dwa sa? Kote w jwenn dwa sa pou w ap vin rayi frè w, w ap vin rayi sè w? Ou pa sonje sa apòt Jan di, yon moun ki rayi frè l, yon moun ki rayi sè l, yon moun ki rayi, anfen sa l ye, 1 Jan 3:15, li se yon asasen. Kounye a ou ta di w asasen, w ap di mo a tonbe twò vif. Poukisa w rayi l? Poukisa w rayi m? Jan w ap pale a frè a, lontan w pa t konn pale konsa, sa k pase? Jan w pale a sè a, lontan w pa t konn pale konsa, sa k pase? Di frè bò kote w la, sa k pase? Sa k pase? Genlè moun ou te ye yè a, genlè moun ou te ye avan an, jodi a, ou chanje nati. Shalom legliz. Ki moun ou ye? Ki moun li ye? Ki moun yo ye? Ki moun? Ki moun? Ki moun nou ye pou Bondye? Ki moun ou ye pou Bondye? Ou gen gwo legliz, ou gen gran asanble, ou gen gwo tabènak, men kiyès menm ou ye pou Bondye? Èske w si se gras Bondye ki ba w asanble sa a? Èske se Dye k rele w? Si w ta sensè, si w ta yon nonm sensè nan sosyete a, ou p ap di gon bakala, ou p ap di gon dyab, ou p ap di wi m mele. Se nou menm pastè yo k fè bòkò yo pa ka konvèti, fè manbo yo pa ka konvèti, k fè ap joure nou paske twòp nèg ki di yo legliz al chita devan yo, paske an veri, oh my God, pou yon moun si w ap sèvi Bondye pou se bòkò a k ap wè pou ou, pou se manbo a k ap wè pou ou, sa l ap wè pou ou? Sa l wè pou mwen? Bon, mwen nèg sa yo, si yo ta sensè, yo p ap fasil tande, yo p ap fasil anba videyo sa yo. E menm fidèl yo tou, yo p ap fasil, li pa fasil, li pa fasil, li pa fasil. Moun sa yo kwè nan delivrans yo. Yo kwè nan 7 jou Estè, se konsa? 3 jou Estè, 7 jou Jeriko. 7 jou de Jeriko. Se ladan yo, fè yo vole Jeriko. O Jeriko, m rele Jeriko, m rele Jeriko, anmwe Jeriko. Wi mwen di 1, wi wi mwen di 2, ay wi mwen di 3, mwen di 4, mwen di 5, mwen di 6, mwen di 7! Wi! Mansonj. Mansonj. Se sou 13 wi pou miray la ta kraze. Chita mezanmi, chita, chita. E miray la kraze, yo ret nan plasaj pi rèd. Yo vòlè pi rèd. Komite yo divize pi rèd. Komite kay bòkò pi rèd. M ap di w an verite yo fè masisi yo pi rèd. Madan pastè anba fouk dyak la pi rèd. Men ki pwogram yo soti semèn pase a? Miray la kraze. Ou pa wè se tenten y ap fè nou fè? Epi lavi yo plen. Plen miray. Nanm yo plen miray. M rele pou yo. M santi m ta di kretyen yo, an nou mare tay nou pou nou rele pou legliz Kris la. Pou nou kriye pou legliz Kris la. Petèt rèl nou ta monte. Si se fyèl k ap pete pou legliz la pase, se pou fyèl pete. Si se repantans k ap genyen pou legliz la pase, se pou gen yon plèn repantans, yon grann repantans, yon repantans pwofon. Alelouya! Gade, gade, gade yon repantans pou tout moun di mwen m depoze Bib la, m dakò manm legliz la. Pou vye fo predikatè yo, predikatè pèpè. Legliz la ban m di w. Gen kote pou enfliyan fòk ou gen yon bon kouvèti. Otreman, ou mèt lè poul la ponn ze a, fòk li chofe l. Si l pa chofe ze a, epi pou l kouve ze a, lakay mwen yo di l kouve ze a. Epi pou l gen nonm de jou, epi sa w wè a, pou l pete l a bèk li, sa l fè, li kale l. Men gen ze, yon bon grenn ze, li gen yon bon ti poul andan l, li gen yon bon pentad andan l, men fòk li chofe. A. Moun ou pa panse se la y ap vin sove, moun ou pa panse se la y ap vin kretyen. Paske gen yon pakèt moun k ap mache di yo se kretyen, yo se kretyen, yo se kretyen. Men sa mèt kretyen an di de ou. Se la le pwoblèm. Afè yo pa p renmen levanjil sa vre. Oh, m sèvitè de Dye, m sèvitè de Dye. De Dye yo di wi, Dye d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Sa l di de ou? Ki revelasyon? Mwen m di nèg yo sur les ondes. Gen moun k ap wè anba rad nou. Moun nou pa ta panse a. Ok. Nan Matye 11 vèsè 11, pi piti nan wayòm, pi piti a se li ki pi gran nan wayòm nan. Ok. Mwen m di sa anpil. Kote m ap preche la pou Bondye pa ouvri je kèk moun sou mwen nan lemond. Kèk grenn moun, se pa vre. Se pa vre. Men sa Bondye di yo. Pandan m la m ap preche vès, wi, m ap di resevwa, resevwa. E moun Bondye a menm ki gon koneksyon vètikal, yon relasyon vètikal, sa l wè de mwen, sa l di, sa Dye ouvri zye l. Ooh. Tan pyeje. Gen nèg ki gen konesans, gen nèg ki gen, gade, yo gen andan, yo gen vokal, yo gen elokans, men pa gen onksyon, pa gen gras. Anpil fwa yo gen langaj. Men legliz, c'est triste. Legliz, c'est triste. Repete. Anfen, m ap di nou byen, mwen m toujou di w sa, sa k fè yo ka voye wòch sou nou, sa fè nou byen. Paske kanmenm ta sanble gen kèk ti choday. M di choday ou menm ou di. Ta sanble gen ti fri. Pa vre? Gen ti fri pou. Ki moun ou ye pou Bondye? Pou mwen menm pa gen bon, oh, bon ti sèvitè, sèvitè, oh, mwa, sèvant, mwa. Men e mèt sèvitè a? E mèt nanm nan? Ki moun ou ye pou li? Se la, se, men kiyès ki kòmanse konprann tèm sa a? Oh wi, pastè, sèvitè de Dye. Sa se ou k di l sèvitè de Dye. Pa di l sèvitè de Dye paske w wè l ap detaye, paske w wè m ap detaye. Di m sèvitè de Dye paske w wè Bondye. Alelouya. Satan gen sèvitè l sou tèren an ki travay nan menm rit, nan menm fòm, nan menm stil a moun pa l yo. Si w pa gen don de disèneman, w ap pran yo pou moun Bondye. Men lè rive andan, y ap tounen w an granman, y ap souse w, y ap tounen w an boman, y ap vlope w, y ap souse w. Lè sa, lè sa li tan twò ta. Li twò ta. Li twò ta. M pa vle pou twò ta bare m. M pa vle pou twò ta bare m. Shalom. Nou t ap wè, nou t ap trase yon ti echelon, ou konprann, sou lavi Jean Baptiste. Paske Jean Baptiste sa ap di ki gen demon, gen dyab la, sa vle di depi moun di w, depi moun di w se yon demon, sa vle di w posede. Sa vle di menm lè moun sa ta di w an moun, men tout sa w ap fè yo, li konvèti l an dyab, an baka. Sa vle di pa gen anyen nan ou k bon pou moun sa yo. E donk, nou te wè, sa k fè yo ka al di sa, se paske yo pa gen yon revelasyon sou Jean Baptiste. E petèt li sanble l nèg la, yon moun ki pa manje, li pa gen fòs menm jan avè w. Yon moun ki pa bwè, mezanmi, se pa yon jwèt sa ye. E se si pitit ki moun? Pitit yon sakrifikatè, moun ki gen richès nan men l. Moun ki gen dekwa manje, moun ki gen dekwa viv. Moun pitit li pa dwe ap pase grangou. Paske tout yon popilasyon ap travay pou pote nan revni yo bay sakrifikatè a. Shalom! Yon moun ki grangou lakay li, lè l pase nan kay sakrifikatè a, l ap jwenn yon moso pen. W ap jwenn Nabal, w ap jwenn ke li te toujou gen bagay lakay li, se pa t nenpòt moun li te ye. David konn direksyon Nabal, malgre l te grangou, l voye mande Nabal, Nabal joure l, sa fè tou, fyèl Nabal tou pete, Nabal pa jwi manje yo, Nabal pa jwi byen yo. Se gras a madanm li ki te rele Abigail. Shalom, shalom. Une femme intelligente, mesye, ki gade lè wa gitan firè pou l al tiye, pou l al fè yon masak nan kay la, li gitan pote manje, li gitan pote diven, li gitan pote kasav, li gitan pote pen al rankontre wa David, paske l konn kiyès ki wa David, e l konn kisa k rele yon wen de Dye, e l konn kisa k rele yon sèvitè de Dye. Alelouya. Men gen kote, gen moun ki, gade, lè w sèvitè de Dye, w ap beni moun nan. M ap di w an jwèt konsa m ka beni yon moun, wi. Ay, my God. Ban m di l konsa, an jwèt konsa yon lidè beni w, an jwèt konsa yon lidè ka modi w. Ay. Lidè dwòl. Lidè dwòl. Gade, m p ap di an jwèt konsa. Gade, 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 gade sa Ewòd mande pitit fi l la. Bon, mande m nenpòt sa w vle, ou pa wè sa pitit fi a al mande, manman l fè l al mande. Tèt Jan Batis, mezanmi. Non jou fèt, non jou ri, non jou de jwa. Tèt pwofèt la pral koupe, wi. Tèt pwofèt la pral koupe, wi. Oh! Pa gen lòt bagay pouvi ke l te gen a pwofèt la, l te gen yon hèn nan kè l pou pwofèt la, pou nèg la. Pa gen lòt bagay di tifi al mande papa l. Tèt Jan Batis, paske papa gen pouvwa pou l voye koupe tèt Jan Batis. Li sèlman pase yon lòd, tèt Jan Batis vin jwenn pitit fi a nan sal festen an. Li vin jwenn pitit fi a nan yon gwo asyèt, nan yon gwo kabare. Tèt òm de Dye antre nan palman an, li antre nan mize a, m pa konnen l antre nan lye de plezi lan. Paske yon sèl lòd li pase al koupe tèt Jan Batis, se rive met tèt Jan Batis sou yon bagay, epi kou koupe l, epi mete l nan yon kabare, vin pote l bay wa a pou wa a ofri pitit fi l la. Selon lòd manman an, selon pwomès papa a. Shalom legliz la. Selon pwomès papa a. Men jounen jodi a, si w ta pase, ou konprann, nou ta ri, nou ta manje ansanm, se pi gwo benediksyon. Men, anfen, ou mèt tann, y ap pale w mal, y ap joure w, ou gentan pa kalifye pou yo. Anfen, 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 pa janm jwe avè l. Si w ta wè w jwenn yon lidè k ap ba w lamen, k ap ba w anbrasman, nou chita ansanm sou yon table wonn, e w santi se yon lidè tout bon vre, se yon onè l ye. M ba w garanti la, yonn nan nou ta chita avèk Abinader, m ap di w tout jounal nan lemonn prèske gitan gen non w, gitan gen foto sa, paske se yon nèg, m ap di w medya branche sou li. Nou konprann sa m di a? Kanmenm se yon gwo relasyon an pou ou paske w chita avèk yon prezidan. Un homme social. Spirituel tou lè w chita avèk yon moun Bondye. Ou chita avèk yon gran. Ou nan mitan de gwo zanj. Amèn, alelouya. Rega sèlman, fwote rega sèlman. Lè w soti, alelouya, nan rankont sa, se pou figi w eblouyi. Se pou ti demon wè w pou pete kouri. Amèn, amèn, amèn. Pou ki rezon jounen jodi a, moun ki gen gras, ki gen onksyon, ki gen pouvwa, ki gen pwisans Bondye anndan yo, se yo menm wè k prèske pa gen valè? Moun ki ka leve men anlè pou moun nan, gade pou devye yon vye maladi, pou devye yon vye zonbi, pou devye yon vye pwazon, pou devye yon vye tenten, se moun sa anpil fwa k pa gen valè. Men se pa tout moun tou wi, homme de Dieu, femme de Dieu ki p ap ba w valè. W ap jwenn yon moun ki gen yon revelasyon kanmenm k ap ba w valè, k ap ba w valè. Alelouya, y ap ba w valè. Amèn, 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 amèn. Kanmenm, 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 kanmenm. Kanmenm. M di tout homme de Dieu kouraj. Menm lè moun pa ka konprann nou, bat pou Bondye konprann nou. Pa menm lè gade yo wè w, ah, sa misye ap fè a, ça vient du diable. Plonje dyab. Depi w konnen l vient de Dieu, avanse. Menm lè ou ta gen dlo nan zye, avanse. Menm lè jan sa ta ye, avanse. Ou ta sezi wè moun k ap pale w mal, se menm madanm andan kay k ap pale w mal. Ou ka wè se menm bòpè w k ap pale w mal, se menm bèlmè w k ap pale w mal. Kite mele w avè yo. Se tan yo pou yo pale w mal. Alelouya. Piske kan kounye a gade ou pa ka ba yo, yo pa wè w ankò. Kite mele w avè yo. Pa bay tèt ou pwoblèm. Ah, pa boulvèse! Paske ou konn kiyès ou ye, Bondye konn kiyès ou ye. Rete nan liy Bondye a. Pa, se sa k fè m toujou di nou pa fè levanjil pou moun, fè levanjil pou sove nanm ou. Ay. Alelouya. Fè levanjil, sèvi Bondye pou sove nanm ou. Gen tenten yon moun antre w ap wè Bondye pa di l anyen menm kon w ale bagay la gate. Gen travay w ap wè travay la t ap byen mache men jou w vin ladan l travay la deng li dengdeng. Fò w mande Bondye direksyon vi w. Woo. M santi m ta site non. Men m ap mande sa n ap fè a levanjil Kris la. Mwen menm fò m fè l. Mwen menm pandan levanjil ap fè m, m ap fè l. Pandan, èske w la? Mwen nan levanjil pou m fini. Nan bra Jezi pou m vini. Paske lè egareman m nan pase. E malgre sa gen anpil bagay m poko revele, gen anpil bagay m poko konnen. Men ti sa m konnen yo, frè m yo, konbyen moun k ap prale? Ann ale. Sè m yo, konbyen nan nou k ap prale? Ann ale. Zanmi an odyo, zanmi entènot, konbyen k ap prale? Ann ale, ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. Se ou menm ki plis pa ka byen manje pafwa. Ann avanse, tande. Bondye konnen w la. Sèlman pa bat ou. 1 Jan, 1 Pyè 4, li di, apot Pyè di, pa ap soufri paske w fè. Pa ap soufri tou, paske w fouye men w nan zafè moun ki fè w ap soufri. Pito si w ap soufri pou le non de Jésus-Christ, vous êtes heureux. Ou se yon moun ki beni, ou se yon moun ki ere. Men se pou le non de Jésus-Christ. Se pa nan nèg moun, nan fanm moun pou ye. Se pa nan vòlè, se pa nan visye. Se pa, ah, non, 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 non. Se pa ap vann moun, ap bay lajan kout ponya. Ou se kretyen, ou nan vye sòl, vire tounen. Eh, Bondye beni w, wi. Vye kretyen planin. Ah, bagay sa yo, w ap soufri, w ap soufri nan pòch ou pou sa w fè. Men si se pou le non de Jésus ke w ere. Ann di mèsi Seyè. Kiyès k ap soufri a? Jan Batis, pitit ki moun li ye? Pitit yon sakrifikatè, nèg ki gen manje, nèg ki gen mwayen, nèg ki gen fason pou l, anfen, anfen, pou pitit li pa ta nan lari. Men volonte Bondye se pou l kite kay papa, pou l pran dezè a, sa l pral fè nan dezè a, pou l al chèche nanm pou Kris, pou l al fè yo konnen, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Misye te gen yon gwo mikwo, gwo mikwo. A vwal. L ap kriye ki kote? Nan dezè a. Kounye a w menm dezè a fè w pa ka sèvi Bondye. Alò, m fè yon ti avanse, m fè yon ti avanse, wi. Donk, sa vle di Jan Batis sa, se pa nenpòt moun li ye. Nou te rive nan, alò, nou li vèsè 13 a 15, se jis pou n ka fè kontinite a. Paske, men nèg li ye, ban m fè yon ti pase foup foup pou m wè si m a gentan konkli. Donk, Jan Batis se pa nenpòt moun. Pandan y ap di l gen dyab, y ap di l gen baka, se paske yo pa konprann li. Epoutan, si yo ta konprann li, yo ta mete yo bò kote Jan Batis, se lè sa y ap travay pou le royaume de Dieu. Men yo pa wè, yo pa konprann. Anfen, ann ale. Mais l'ange lui dit, Ne crains point, Zacharie. Nou wè klas sa deja, pa vre? Car ta prière a été exaucée, ta femme Élisabeth t'enfantera un fils. Sa vle di kounye a, pou Bondye di un fils, epi se une fille ki vini. Ou konnen gen de pwofesi moun ba ou, si Dye ta ba w pèmisyon, ou ta dwe lapide moun sa menm lè se pa amò. Pou ta mande, ou te di m Dye di m son un fils, kote m jwenn fi sa? M gen frè la k pran nan bagay sa wi. Et tu lui donneras le nom de Jean. Wi, sa m ap di w la, m konnen, je connais bien un homme. Pwofesi vini anba gras, anba onksyon. Se yon ti gason l genyen. Epi sa w wè a, l achte rad ki rad ti gason. Paske la voix de Dieu di l, se yon ti gason. Epi lè l pouse pitit la, se yon ti fi. My God. Ann ale non, vèsè 14. Ann, ban m sot nan zen. Il sera pour toi un sujet de joie. Sa vle di sa se deskripsyon Jan Batis la ap di dyab la. Non seulement un sujet de joie et d'allégresse, et plusieurs se réjouiront de sa naissance. Ann mache, ann mache. Depi l fèt, anpil moun pral gen kè kontan. Gen lide w gen anfas ou, ou pa ka pa gen yon jwa. Depi w vle sèvi Bondye an verite, w ap santi syèl ou asire. Car il sera grand devant le Seigneur. Nou wè sa deja, m s on gran nan Bondye. M s on gran. Kiyès k ap fè sa? Di m s on gran nan Bondye. Yes. Il ne boira ni vin ni liqueur enivrante. Si m rete la, m ap jwenn lòt revelasyon. Et il sera rempli kisa? De l'Esprit Saint dès le sein de sa mère. Sa, monchè, m kwè l soulinye nan Bib ou. Ti gason sa ap ranpli Sentespri depi ki bò? Nan vant manman l. Epi jounen jodi a, nou òklò, nou rèk, nou mi, nou prèske fin mi pou nou pouri. Nou pa ka ranpli di Sentespri. Nou la dig dantan san Sentespri. Depi w pa san Sentespri, ou pa kretyen, ou pa pou syèl. Se li k avalwa, se li k on mak. Se li k ap fè w tande son twonpèt la. Sa vle di, Sentespri a nan kretyen an kòm yon alam. Si m ap tande la vwa de Dye la, gras a Sentespri. San Sentespri, ou pa anyen. San Sentespri, woy, senbal. San Sentespri, tanbou, beng beng. Paske Sentespri a se li k ap fè w kanpe djanm. Pa vin kanpe sou filozofi, pa vin kanpe pou ap vin chante chante e atis entèl, epi w san gras. Pa vin ap vin preche mesaj entèl, epi ou menm ou san gras. Pafwa, gen mesaj moun nan tande l beni, mesaj la vin ak gras, epi lè l pran l pou l al transmèt li, l transmèt li san gras. Pou ka konn se revelasyon pa yo. M ap tande yon moun, m ap pran sa pou m pran an, epi fò m jwenn yon revelasyon anndan l. Lè m ap pale de li, anfen, anfen, anfen. Paske se pa levanjil Molian, se levanjil de Jezikri. Sa m aprann nan fò m ka agrandi l. Sa vle di depi nan vant manman l, l a pran, sa se yon fiti senp. Nou dakò, nou dakò, nou dakò. Il sera rempli. Otreman, si m ta di yon fiti senp, il remplira. Èske m ka di l konsa, wi? Donk, sètadi ke ti gason sa a, nou wè ke rele Jan, moun yo al di ke se yon demon. Se yon nèg depi nan vant manman l, l ap pale an lang, ban m di l konsa. Se yon nèg depi nan vant manman l, l ap pote ensi pa l. Yon nèg depi nan vant manman l, l ap ranpli Sentespri. Kote Sentespri pa w? Kote Sentespri? Si w san Sentespri, w ap vin bat kò anndan tanp lan sou blòf, blofè. Ou san Sentespri, w ap vin pran pòz, alelouya, alelouya, fèmen bouch ou. Sispann fè bri nan zòrèy moun. Sispann kofre moun, kofre moun ki je pete menm jan avè w, ki nan grimas. Moun nan sot anba gason, l ap vin ranpli. Shalom legliz la, moun nan sot vòlò l ap vin ranpli. Li sot goumen nan chantye, epi nan sèvis sware a. Ababababa. Shalom legliz la, moun nan poko gen anyen, wè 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 anfen, de ran dlo nan je l. Pou yon gason, se bon, lè m gade w m pa reprezante Dye, kote dlo sa soti nan je w? Grangou, grangou monchè. Se gwo koze, afè Sentespri, se pa yon jwèt. Paske lè w san Sentespri, se manje satan w ye, se manje dyab. Lage w atè a pou wè, w a jwenn kèk moun mete men sou w, y a ba w kèk masay. Y a ba w kèk enpozisyon dè men, petèt w a kichòy. A. Pou Jozèf, pou Jozèf te rive sa l ye a, se wa ki te di, nèg sa li ranpli ak Lespri de Dye. Paske lè l fin entèprete sonj wa a, Wa a tranble, wa a sote devan ti gason sa a. Yon ti prizonye ki te anndan, mesye, yon Ebre, ki pa menm yon Ejipsyen. Men kiyès gade Bondye enspire sonj wa a fè a? Se Jozèf. Èske l pa t entèprete l? Tout ann Ejip konnen ke li entèprete l. Jenèz 41. Vèsè 37. Ann ok. Ces paroles plurent à kiyès? À Pharaon et à tous ses serviteurs. Ann nou li, ann nou li, ann nou li, anlè, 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 ann ale. Ces paroles plurent. Sa vle di l fè kè Farawon kontan. À Pharaon et à tous ses serviteurs. Sa k pase? 38 lan. Et Pharaon dit à ses serviteurs, Trouverions-nous un homme comme celui-ci, ayant en lui, kisa legliz la? L'Esprit de Dieu. Menm lè w wè l ekri avè ti e, se paske nèg sa yo te kwè nan plizyè dye. Afè pale w de Dye kreyatè la, yo pa t konnen te gen yon lòt Bondye. Yo te kwè nan Amon yo, avèk anpil lòt e anpil lòt. Men yo vin jwenn ti gason sa vin avèk yon lòt Bondye yo poko janm fè konesans. E sa k fè w apre l ekri avèk ti e. Shalom. Pou yo menm se dye zansèt li yo. Èske nou la? Tout comme un dieu étranger. Men kiyès ki poze kesyon an la a? Farawon. Et Pharaon dit à ses serviteurs. Farawon di avèk lidè l yo. Farawon di avèk lame l la. Farawon di ak moun ki bò kote l yo. Ki moun nou ta jwenn yon nonm tankou ti nèg sa? Ou panse nou ta ka jwenn yon nonm tankou ti nèg sa ki gen lespri Bondye sou li? Kiyès ki bay temwanyaj travay ou andan legliz nan mond evanjelik la? Kiyès pafwa bishop n al chache pou vin vide lwil sou tèt nou, gwo reveran, bon se nan nou yo pran priz. Ah, se yon kesyon de grad. Men levanjil la pa kesyon de grad mezanmi, se yon kesyon donksyon, se yon kesyon de gras, se yon kesyon de pwisans, se yon kesyon de lespri de Dye. Se yon kesyon de lespri de Dye. Si w pa bishop, sa pa vle di w pa òm de Dye. Si w pa evèk, sa pa vle di w pa òm de Dye. Si w pa pastè, sa pa vle di w pa òm de Dye. Si w pa yon apot, m pa tande w. Sa pa vle di w pa òm de Dye, men bat pou gen Sentespri de Dye nan vi w. Ou deja soti anba men yon pastè k rabi w, ou deja soti anba men yon pastè, yo te pran w kòm gwo chèf, yo te pran w kòm gwo lidè, yo te pran w kòm gwo konseye, e poutan Lespri de Dye menm potko menm repoze, menm konvèti ou potko konvèti. Men lè w rive kote pou konvèti a, konvèti, tande! Epi kòmanse pa le kòmanseman. Se konsa pawòl la ye, se konsa l ye. Fò w gen yon temwanyaj. Woy! Ou pa ka evanjelis yon ministè epi pou pastè legliz la, li pa ka apwouve evanjelis la pou l di men kote l pran nesans. Si y ap fè yon biyografi de ou, yo pa ka di men kote w te kòmanse. Ou sèlman rete, brrr, evanjelis la desann sou ou nan foul la. Epi w dòmi, w ap mennen kabrit, w ap mennen mouton, w ap mennen bèf. Epi sa w wè a, w ap mache, w ap mache bay ti bwochi nan lopital, epi levo, levo, levo evanjelis. Epi sa w wè se nèg k ap bare m, se pastè, bon m pa prèt anba kouvèti pyès nèg. Ògèy, ògèy de pozisyon fè ke l ranvèse kouvèti epi l pral bezwen pou l bay kouvèti. Li pa tande moun men l bezwen pou moun tande l. Li pa dakò moun preche l men l vle preche moun. Li pa dakò mache anba ministè moun men l vle moun mache anba ministè l. Kote w pran nesans kiyès ki kale w? Moun nan te legliz se fanmi t ap kouche, pafwa yo antre nan peyi etranje, yo t an sanksyon pou 4, 5 menaj, pou timoun y ap fè jete pitit, epi w tande rive yo rive Sendomeng oubyen Miami oubyen yo Etazini, sa w wè a, sa k pase, yo pastè, yo predikatè, yo evanjelis. Kiyès ki ka bay temwanyaj evanjelis ou a, apòt ou a, pwofèt ou a? E? Pastè w la, doktè w la, kiyès ki ka bay temwanyaj? Kiyès? Kote w sòti menm? Jan Batis depi nan vant manman l l ap ranpli Sentespri. Men ti nèg la nan prizon l fin entèprete sonj lan, tèlman kè Farawon kontan, l di a sèvitè l yo, ki moun ki gen, ki moun nou ta wè nan peyi sa a menm, nou ta jwenn nan peyi sa a tankou ti nèg sa a ki gen Lespri Bondye sou li? E m sonje mesaj lane dènyè oubyen ane sa a, lane dènyè, mesaj dyak la, lane dènyè, pa vre? Donk ki ouvri, m ap di w anfen, anfen, nan Ak chapitre 6 vèsè 3, apot yo te bay lòd pou pèp la chwazi konbyen moun? 7 moun ki gen bon temwanyaj, ki ranpli ak Sentespri e de sa, e de sajès. Se moun sa yo ki ka travay. Lakay Senyè a. Lakay Senyè a. Se pa ranpli gen moun ki te ranpli. Avèk Sentespri w al nan voksal, w al nan tenten, w al nan grimas. Kote l, kote l jodi a? Ann gade kè nou pou nou wè si pa salte k gen, si se pa ènmi, si se pa dan di, si se pa rankin, si se pa jalouzi, si se pa ipokrizi. Gade lè w ouvè bouch ou si se pa non Satan k plis glorifye ke le non de Jezi. Gen moun ki leve men avè w, gen moun ou pale l di amèn, se paske l pa konnen w, men jou je l ouvri. L ap wè se nan mond envizib w ap trennen nou prale. Ke Bondye ouvri je nou nan tan an. Nou bezwen moun ki ranpli Sentespri pou o sèvis nou. M bezwen moun ki cho pou vin chofe m kote m ye a. Lè de bwa dife kontre yo cho, sa k pase? Fè dife! Poukisa, poukisa, poukisa nou pa ka limen? Poukisa nou pa ka limen? Poukisa pou nou chita nan menm ban epi nou yonn timid a lòt? Nou yonn etranj avè lòt? Se yon ipokrizi l ye. Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Pou nou chita nan ban sa, pou m di bay lamen, pou nou pa ka bay lamen, pou nou pa ka fwote rega ansanm, pou nou gon souri sou vizaj nou. Gon ipokrizi. Gon ipokrizi. Kote Sentespri? Sentespri pa gen tan pou l ap pral jere ipokrizi anndan moun. Sentespri gen tan pou l ranpli nou. Sentespri gen tan pou l montre nou verite a. Sentespri gen tan gade, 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 ou ka chita la epi Sentespri di w kanpe! Se gade ou gade Sentespri, ou ta kanpe pou kont ou, men Sentespri fè w gon tranble. Sentespri fè w move. Ou pa granmoun non, ou pa grangou non. Se pa bagay k ap fè w mal non, men ou santi w dwòl. Kot sa nou pa ka genyen an? Kot sa nou pa ka, kote sa, frè m, sè m yo, nou pa ka livre kè nou pou n kite Sentespri de Dye chita? Lè w ap fè yon bagay pou Bondye, ou pa wè moun. Men gade pou Lespri de Dye di w, fè koridò a, fè agoch, fè adwat, kanpe la, avanse. Men ni, gen de moun k ap vini la. Poze yo men depi nan pòt la. Kot sa nou pa ka fè a? Epi plen ouvriye anndan legliz. Plen ouvriye. Plen ouvriye. Oh. Plen ouvriye. Ki moun ou ye menm? Plen moun nan chan an. Plen moun ki di y ap sèvi Bondye. Men ki lè yon sèvis a kòmanse sirnatirèl? Kilè yon sèvis a kòmanse sou lonksyon di Sentespri? My God. Kilè Sentespri a pran kèk nwit nan men nou, nou kouche se vre, men nou pa ka dòmi. Kantik la rete la. Wouch! Alelouya rete la. Amèn, amèn nan rete la. Lang nan ap vire konsa, tankou toupi andan bouch ou. Ay, ou anvi gen kontwòl ou pa kapab. Jiskilè, jiskilè m ap rantre epi gade pou m ap vin si, ayayay, pou m dwòl. Pafwa menm moun k ap mete nou chita a li chèch. Epi ou menm pou gen Sentespri pou ta gade moun sa a, anfen. Ay. Ay. Yo plis sou kontwòl, yo plis sou veye afè moun. Men jou nou ta ranpli ak Sentespri a, ou parèt nan pòt la, gade, manm dakèy dwòl, dwòl, sòlda nan pòt dwòl, moun k ap ouvri pòtay dwòl, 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 dwòl. Wi, pou nou ta anbrase, se gade ou gade nou pati. Nou deyò kontwòl. Sèvis poko kòmanse, non. Homme de Dieu rankontre. Jan Batis yo rankontre, ban m di l konsa kòm yon metafò. Jan yo rankontre paske ti nèg sa ap ranpli depi ki kote legliz la. Si nou pa ipokrit nou ka di l ki depi ki kote ti gason sa ap ranpli depi nan vant manman l. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn. Yo te benyen w a vye fèy, se nan vye rara, vye vodou ou te ye jodi a bon, ou t ap danse vodou anba, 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 anba zonbi, anba, anba, ou konprann anfen. Men jodi a ou nan levanjil, danse ban m anba lespri a. Danse ban m sou lonksyon di Sentespri. Danse ban m, kanpe ban m. Ay. Woy! N ap antre. Lontan ou konn wè nèg la vès, se gade ou gade vès la sou do yon moun. Pafwa tèlman operasyon an konn rèd men sèvyèt sa lage l. Amèn, amèn. Ay. Se prese mare vant moun, nou pa ka kenbe onksyon kote w, kot Bondye sa li espire. Men nan lavi w li espire, se kounye a Bondye m nan Bondye. Otè a di se Bondye m nan k Bondye. Lè m reyalize se Bondye m, gade li batay, li batay, m ap pale avè yon sèvitè, li di gen moun se sèkèy Bondye kraze pou yo, men li menm se anlve Bondye anlve sèkèy. Se moun li mete, li antere nan sèkèy, sa vle di li fè yon transfè. Se pa ti pawòl non, sèkèy pou te antere a, sèkèy yo voye pou antere a, yo antere ladan l. Epi mwen m ede l, m di m dakò wi. Paske gen sèkèy ki kraze pandan l ap kraze yon moso bwa, yon grenn klou. Ka vole l, ka pike w. Ou pa enterese vre, men gon moso bwa sèkèy la ki domaje w. Ebyen, se pou yo antere nan sèkèy la, pou y al antere yo menm. Gen moun ou wè, se Bondye ki kite l la. Gen moun ou wè, gade k ap viv, se Bondye ki kite l ap viv menm. Se pou wè, a, entèl ap viv, se pou jou entèl mouri, ou fini. Jou entèl pa sou sa ankò, ou fini. Ay. Pou di nou konprann nan yerarchi la. Nan yerarchi. Nou pa jwe a yerarchi. Bondye beni w legliz la. Lespri de Dye sou Joseph. Se pa Joseph k ap di mwen lespri de Dye sou mwen non, m ranpli de lespri. M sonje n al nan yon legliz, epi lè nèg la wè l pale, l pale, l pale, nou pa di anyen, l di mwen menm tou m pale an lang lan tou wi. Yo gentan pale l de nou. Mwen menm tou, pou yon nèg, ah Dios. Mwen menm tou m pale an lang lan tou wi. M entèprete tou wi. Poukisa l di tou? Gon pwoblèm. Pou ap preche levanjil pou al nan m konn pale an lang tou. Oh, pastè, ou pèdi wi. Ou fenk anfouye wi. Sa k fè sa? Kounye a, mwen m pa ka di m konn pale. Bondye met on bagay andan m. Li met on dimansyon andan m. Lè l vle, l estat li. Men si l ta kite l lib konsa, m t ap mache tout lari jan m wè bagay sa bon an. Pou l ta kenbe m la nèt! Pou di nou konprann. Gen moman pou l ta kenbe w, ti pèmisyon pou m manje, ti pèmisyon pou m bwè. Epi sa w wè a kenbe m nan gras la la! Wouy! Ou pase, w ap pase bò wout la, ou jwenn mesaj. W ap pase bò kay la, ou gade kay la. Mesye! Ouff! M pa t jwenn pwofesi depi andan vant non, m ap ranpli Sentespri. Men jounen jodi a, Sentespri vini. Kite m pwofite. Kite m benyen nan sous la. Kite m naje. Paske se dè naje a m ye menm. Paske flèv la ap koule. Men flèv onksyon an, men flèv gras la, men flèv Sentespri a, men flèv onksyon an. Kòman m fè chèch? Kòman m fè konsa? Kòman m fè tou kri konsa? Kòman m fè kraw kraw anba dan Bondye konsa? Kòman m fè degrenn goch konsa? M pa dakò, m pa dakò, m twò alanvè. Ranpli Sentespri ban m. Sèvitè, ranpli Sentespri ban m. Sèvant, ranpli Sentespri ban m. Legliz Kris la, nou dwe ranpli de Lespri. Legliz de Jezi Kri a, li pa bezwen l san Sentespri. Legliz Kris inogire a, li pa bezwen l san Sentespri. Li pa bezwen l san Sentespri. Asi ke Legliz inivèsèl, se mwen menm avè w. Jezi pa bezwen nou san Sentespri. Sentespri de Dye antre nan legliz la. Ayayay! Sentespri de Dye antre nan legliz la. Antre nan kè m, antre nan vi m. Waw! Waw! Sa se pa yon pwofèt k ap pale a, sa se pa yon wen k ap pale a, se lanj de Letènèl fas a fas a Zakari nan yon lye espesyal. Nan yon lye espesyal. Andan, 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 nan ti kwen an. M santi pou m di gen ti kwen ki dwe restore. Gen ti dòmi sou chèz ou ki dwe restore. Ay, ay, ay. Gen ti fas anba sou chèz pastè ki dwe restore. Frè Nelson, lè dyab te sou ou, amèn, ou t ap konsakre. Menm si ou pa wè konba fas a fas ou, ou toujou nan konba. Fanmiy ou toujou nan konba. Ou konn ap dòmi sou jenou, w ap konsakre, w ap mande Bondye gras pou chase demon, men kounye a ou bezwen gras pou ranvèse espedisyon yo. Amèn, amèn, amèn. Se pa lè demon an manifeste pou nou di nou nan batay, nou nan konba. Se pa lè l manifeste, demon yo pa janm mouri, yo toujou la. Yo voye atake vye chandèl ap limen, vye chandèl nwa, yo nan pye sen ap monte nan tout raje, nan tout mòn, pou yo wè si y a ranvèse nou. Men an verite, m ap di, yo mèt limen chandèl, yo mèt limen balèn, yo mèt limen vye bouji yo, yo mèt limen vye lanp yo. Letènèl di l p ap bay molion, Letènèl di l p ap bay, Letènèl di l p ap bay, depi l di l p ap bay, li p ap bay. A di twa moun sa, depi Bondye di l p ap bay, li p ap bay vre, li p ap bay vre, li p ap bay vre, Bondye p ap bay vre. Si w konn non moun nan kare anfas li, Letènèl vre di nou, li p ap bay vre. Depi Bondye la, li p ap bay, li p ap di ayayay, yo pa ka gaspiye nou, yo pa ka dejwe nou, yo pa ka fin avè nou. Letènèl di, li p ap bay. Dieu est au milieu d'elle. Bondye nan mitan lavil la. Bondye nan mitan lavil la. Bondye nan mitan lavil la. Lavil la p ap janm. Ki moun ou ye pou Bondye? Ki moun mwen ye pou Bondye? Kiyès nou ye pou Bondye? Wou! Wouh, gras la avè w. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, que Dieu vous préserve de tout. E ke gras la kenbe w nan wout la o non de Jezi. Nou kanpe la, nou kanpe la. N ap kontinye, n ap pran ti kal pa ti kal. Shalom, shalom. Oh, remèsye Bondye. Remèsye. Mesaj la m di w, mesaj.